Marco, konbyen kòb m dwe ankò? M bezwen peye dèt mwen baz. Ah, m pa nan dwe moun ankò. Sa fè 2 mwa, nenpòt 18 reais ou gen pou ban mwen lè m fè tout total ti monnen. 18 reais m dwe w? Wi. Ti monnen an 50 santim, an 20 santim. Ou gen 20 reais monnen pou ban mwen? Ou gen 20 reais monnen pou ban mwen? Ou t ap resi peye dèt ou? Peye dèt mwen cheri, m pa nan dwe moun ankò mwen menm. Ap fè tan, ap fè tan k ap pase. M gen 20 reais. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ok. Kounye a la, m pa dwe w, ou pa dwe m. Kòman m pa konprann? Kòman ou pa konprann nan? M te dwe w 18 reais. Ou ban m 20 reais, m ba w 2 reais. Tout, nou fini, ou pa dwe m ankò, m pa dwe w ankò. Kòman 18 reais te dwe m 18 reais? An bon, ou pa t bon nan matematik lè w te lekòl ou menm? Kòman wi? 18 mwens 20, konbyen k rete? 2 reais. Konbyen k nan men w la? 2 reais. Oh oh. M pa dwe w ankò non baz. Mesye, kòman 2 reais la? 2 reais, m pa konprann bagay sa non. 18, 18 mwens 20 bay 2. Eish. Èske e pa mwen k ap fè erè? Ban m gade nan, m pral gad nan kalkilatris nan telefòn mwen pou m wè. Kòman bagay sa fè rive? 18 mwens 20. E sa l ye wi genlè. E 20 mwens 18, 2. Ah wè, mwen k fè erè a vre. E mwen k fè erè a. Pafwa lè w ap bwè, ki piga e byè a k fè m pa. Men se fi a ka panse lekòl m pa t ale vre, konte m pa konn konte wi, wè. Se fanm menm menm, fanm tèlman dwe di, lè w wè yo resi peye. E sa k fè m pa chonje wi.